Dram sa? Kisa ki pwovoke dram nan? Ebyen, tankou mwen menm, nan lè sa m pa t gen konesans de kwa pou m te ka konn sa k pwovoke l. Ou konprann sa m di w la? Paske tankou ke m te riske m tonbe, ba annik la la, m santi m annik frape m, epi m san konesans. Ou santi yon bagay frape w epi w san konesans? Wi. Ou pa wè sa k frape w la? Non, m pa wè l. Ou pa resanti anyen ki frape w tou? Non, m pa santi anyen, paske tèlman m santi m pa alèz, mwen m te, m t al dòmi, lè m t al dòmi, m te byen anfòm. Apre sa, m santi m pa alèz. Èske sa konn rive deja? Wi, sa te rive m yon fwa deja. Anndan otèl la? Wi. Sa te rive m yon fwa deja, men lè sa m pa t pran sa pou anyen, paske m pa t panse si sa te ka rive ankò, ou konprann? Ou tonbe ki bò? E tankou, bon, tankou, se yon kliyan m te la m ta pral soti. Kounye a li annik di m al ouvri pou li, m santi m pa byen, m di m p ap ka al ouvri pou li. Wi. M tou di l m p ap ka al ouvri pou li, m tou fèmen pòt mwen, epi m kouche. Men tout m kouche a m pa santi m alèz. M pa santi m byen byen menm. Gen rimè k ap fè kou, gen rimè k ap kouri ki fè konnen se chalè dèlko an ki fè sa. Non, chalè dèlko, dèlko a son pa nan di m lan menm, e jis dèyè nèt li ye. Li pa nan di m lan menm. E gen lòt rimè k ap kouri tou ki di ke ta sanble, ta sanble ke e ou konnen nou an Ayiti, swa fè koz efè mistik, donk nou pa ka inyore sa. Gen moun ki ta di ke gen de moun ki te vin fè de bagay mistik anndan. Èske w te temwen de bagay mistik ki t ap fèt anndan? Non, m pa t temwen de sa paske konnen lè m tonbe san konesans, m pa ka konn anyen k ap pase. Men, an premyè vi w pa t wè anyen mistik ki t ap fèt anndan? Non, m pa t wè anyen. Paske m pa santi m alèz menm, fò m ta gen konesans pou m ta wè si yon bagay ap fèt. Si yon bagay fèt, pou m ta konnen. Non w se ki, non w se ki sa? Lè di? Non w se? Sinclair Joël. Mèsi. A kilè bagay sa pase menm, trajedi sa? Li pase nan minwi pral nan inè. Minwi pral nan inè? Wi, di maten. Ok, mèsi. Wi. Bon, ou ka di nou konbyen moun? Excusez, madame. La ankò, te gen de lòt moun ki te sòti nan sitiyasyon difisil, nou te yo lopital. Ok, la, jij de pè a di nan chanm ke n fèk antre, te gen 2 moun, èske se te yon fi, yon gason, mesye le jij de pè? On fi avèk on gason. On fi avèk on gason ki te nan yon sitiyasyon difisil e ke jij de pè a sou òd li, li pèmèt ke lapolis transpòte yo an ijans a lopital. Nou gen des agents de la police nationale ki la tou e k ap sekirize espas la an atandan. Wi, alo. Voilà. La pa t gen moun? Non. M pa resevwa w byen. Ou te jwenn moun la tou, majistra? Pa t gen moun. Èske. Majistra li menm ki ap Èske m kapab? Eseye vizite ansanm avèk nou. Men deja nou kapab konstate e jòj la paske pa gen moun la. Èske m kapab pale avèk kiyès? De moun la ki e twa moun. Non, nou poko la avèk li la, nou nan yon delegasyon kote jij de pè a ap fè pèmèt ke laprès konstate chak sal yo. E nou gentan pase nan plis de 4 sal la, yo vid. E an atandan ke, e pa egzanp la nou nan yon chanm la ki vid. Alo? Bon, pou le prezan, m panse enfòmasyon sa yo n ap chèche, n ap chèche pou nou la, se ke n ap vizite sal yo. Sal yo avèk kote de moun ki mouri ke nou konstate. La te gen yon moun. La te gen moun. Ok, pa egzanp la nou sot antre nan yon chanm la, te gen yon moun la ki nou gade linèt li atè, rad li atè, valiz li, men yo ta sanble antre ankò yon fwa sou kòd li, li te gentan rive, te mande pou ke yo transpòte moun sa yo. E nou antre ankò nan yon lòt chanm ki te gen yon lòt moun, e ankò yon fwa kòm nou di li, sou òd jij de pè a, li te mande pou ke yo transpòte l. Nou antre nan yon chanm. Anviwon yon dizèn de moun. Dizèn? Moun ki mouri. Konbyen moun ki mouri? Twa moun ki mouri. E majistra konbyen ki jwenn nan difikilte? Sèt. Sèt, anviwon sèt moun. Donk, daprè jij de pè a, anviwon twa moun ki mouri ke li te konstate. Pa egzanp, gen yon moun nan yon chanm, gen de moun ke n ap konstate la nan yon machin, e nan yon machin, se yon fi, yon gason. Jiska prezan, sa fè twa mò ki wè, e daprè jij de pè a, se ta twa mò ke li menm li te konstate avèk. M rive la, l te anviwon 7 è di maten. Paske lè lapolis, lè la, e se lapolis ki te rele mwen, ki te di m gen moun mèt otèl la ta sanble vizite la, l te wè moun ki mouri, li te fè apèl avèk komisarya, komisarya fè apèl a la, avèk BI ki te Dèlma, ki te deyò a, BI a vin chèche m, epi m vin la wi anviwon 8 è. E pou kounye a, kote mèt otèl la? E kounye a, jiskaprezan, mèt otèl la sou kontwòl lapolis. Men ki sa l di w? Ou entèwoje l, sa l di w? Bon, m pa kwè m ta ka entèwoje l la, nan sitiyasyon sa a. Nou tout nou ka konstate nan sa n ye la a, m pa t ap ka pran tan pou m entèwoje l la. Sof ke mwen pwosede arestasyon l pou ankèt, pou m defere l bay komisè gouvènman an. Men èske se sèl mèt otèl la ki arete nan kad sa? Pa gen lòt moun ki te petèt fè pati de otèl la ke n arete? Te gen plizyè lòt anplwaye la. Men ta sanble sou lòd mèt otèl la l fè yo ale, epi se sèlman mèt otèl la ki rete, se li menm nou pwosede arestasyon an. Se premye fwa sa rive? Èske nou idantifye okenn anplwaye otèl la nan ka, nan dram sa k pase a? Gen 2 ladan yo se anplwaye otèl la, gen youn ki mouri, sa w t ap gad nan douch la se anplwaye otèl la, kadav ou t ap gad nan douch la se anplwaye otèl la, kadav ou t ap gade a se anplwaye otèl la, on lòt gen anplwaye otèl ki ale lopital nan City Med. Konbyen moun ki ale lopital? Anviwon 7 moun ki ale lopital. 3 moun. Ban nou wè l yon dènye fwa silvouplè, silvouplè. Mezanmi. An nou, sinon y ap pouse nou wi. Mezanmi. Y ap pouse nou wi. Enben nou ka wè l, nou ka wè l. Men valè moun k al wè l, men pitit li ye. E sè l li ye. Nou ka wè l. Nou ka wè l. Ou mèt kite l. Se li menm, se li menm, se li menm. M pa ka lage l non. Se m li ye, se m li ye. Kite l, kite l, kite l, kite l, kite l. Non, ou pa ka antre, ou pa ka antre. Non, ou pa ka antre tou. Ou pa ka antre tou. Non. Non. Kanpe la pou n siyen kòm reprezantab. Kanpe pou n siyen. Fòk gon moun ki valab mete. Sa Junior ye pou manmi? Mezanmi, pitit mwen, pitit mwen, pitit mwen. Li mouri kite yon pitit nan men l. Pitit mwen. On pitit fi li genyen oubyen on pitit gason? On ti gason. Ki laj Li gen 8 an. Li gen 8 an. Ki laj Junior manman? Junior. Ki laj pitit gason ki mouri a? Woy! Ki laj Junior manman? Junior gen 33, 36 an. Ou tande? Woy, mezanmi, mezanmi, mezanmi. Junior gen 36 an. Mezanmi, lendi a Junior avè m. Mezanmi, lendi a m grangou. Junior pote kòb ban mwen. Li di manman ou lave twòp. Oh mezanmi. Travay l ap travay nan otèl la? Wi. Demwazèl, e ou menm kisa w ye pou moun ki mouri? Woy, Mesye Ernst, Mesye Ernst, Mesye Ernst, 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 wi, wi, Ernst, kouzen m, kouzen m, kouzen m, kouzen m. Ale, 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 ale. Timoun nan lekòl li poko vini non. Maten an m voye l lekòl wi. Lendi a Junior ban m manje wi. Junior di manman ou lave twòp. Oh manman nou poko ap bwè non. Junior di manman nou poko ap bwè non. Se mouri Junior ta pral mouri. Mezanmi woy. Sandra, Junior genlè e la Junior ye. Manman Non manman rete la yo pap soti avèl. Anpil moun yo di manman pa vle di bay. Vini manman chita la manman. Se la Junior ye. Manmi chita non. Se pa li k atè a la pitit. Ann al gade l. Ann al gade. Ou kwè yon moun y ap anbrate atè a? Ann al gade pou wè si e pa Junior.